Mes bien-aimés, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Nou santi nou kontan, nou rejwir a chak moman nou twouve nou nan lye sa, nan randevou sa, pou nou pataje avèk vous le message de la parole de Dieu. Alors, la parole nous dit que allez prêcher par tout le monde et en baptisant au nom du Père, du Fils. Donk, sa vle di nou pa kapab rete chita ap gade. Donk, lè ou wè moun sa, ou gentan wè se pa lòt moun, sinon ke zanmi w, ke frè w nan Kris la. Konprann? Se zanmi w, se frè w nan Kris la kòm dabitid. E pou lanonsman levanjil atravè lè rezo sosyo. Alò nou santi nou kontan, nou rejwi e a chak moman n ap pale avèk zanmi nou yo, frè nou yo, ou menm ki twouve w patou disi e ayè. Se yon jwa, se yon kè kontan. Malgre lè van e mare, malgre traka, malgre boulvès, malgre difikilte, mwen konnen ke Bondye m lan pèmèt ou byen, pa vre? Bondye m lan pèmèt ke ou anfòm, paske nou konnen se yon Bondye ki fidèl. Vwala. Se yon Bondye ki fidèl, ki mèvèye. E nou vle di w rete solid, rete fidèlman, rete nan volonte li pou ke li kapab aji pou ou. Alò, kòm ou konnen deja, nou kreye chanèl sa a, se pou difize kèlke pawòl e konsèy e priyè. Donk, presizeman, sa nou pote pou jodi a, nou pote yon bòn nouvèl pou ou. E bòn nouvèl sa nou pote a, se yon konsèy ke l ye. Vwala. E se vre, li gen pawòl ladan l, men nou jis baze l pou yon konsèy, dabò. Vwala. Ou menm ki dekouraje, ou menm ki vle fini, e sousi lavi sa fè w dekouraje, ou dekouraje, ou pa wè agoch, ou pa wè adwat, enben m vle di w, ou gen yon Bondye tande. Vwala. Sijè ke nou genyen pou ou jodi a, nou vle di w ke Dieu a des projets pour toi. Vwala. Dieu a des projets pour toi, mon ami. Pa enkyete w de sousi lavi sa. Pa enkyete w de sa moun ap di. Pa enkyete w de sa moun ap pwononse sou lavi w. Men sèlman mwen envite w ke ou kapab konsantre w, fikse zye w sur Letènèl. Ou la? Paske li gen pwojè pou ou. Li gen anpil, anpil, anpil pwojè pou ou menm. Se pa yon pwojè manman genyen, yon pwojè papa genyen, se pa yon pwojè madanm genyen, pitit, men se yon pwojè Letènèl dèzame genyen pou ou. Mwen menm, frè Richardson w ap gade la, zanmi w, Bondye gen pwojè pou mwen. E se pa yon ti pwojè non, alelouya, alelouya, alelouya. Anpil pwojè li gen pou mwen. Alò, nou dekouvri sijè sa a, se nan Jeremi 29, vèsè 11. Ekoute sa l di. E pandan ou menm w ap chache Bib ou, dabò, n ap vini. Wi, e zanmi m yo, nou retounen, nou retounen, nou retounen, nou retounen, nou retounen, nou retounen, pou wè kantite gran pwojè Bondye gen pou ou. Ebyen, e se sa k fè mwen di w, Bondye gen pwojè pou ou, li gen gwo pwojè pou ou, se pa yon ti pwojè. Nou menm lè n ap bay yon moun yon bagay, nou bay li avèk, kòmsi avèk de kè. Hein, nou bay li ak dout. Men Bondye pa konsa. Lòske Bondye bay pitit li yon bagay, li ba li l nèt. Alelouya. E ou p ap peye anyen, absoliman ryen. Écoutez. Il dit que, car je connais les projets que j'ai formés sur vous. Tande byen. Dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Voilà. Letènèl di Jeremi, mwen konnen pwojè ke m gen pou ou. M konnen ki pwojè ke m gen pou ou. Alelouya. Se pwojè de pè. Oh, glwa a Dye. Pwojè de pè. Se pa pwojè malè m gen pou ou, men se pwojè de pè. Oh, ala bèl bagay lè m nan lapè. Lè Bondye mete m nan lapè. Hein? Lè Bondye ban m yon espri trankil. Oyoyoyoyoy, m ap viv byen, m ap viv alèz. Mezanmi, mè frè e sè an Kris, ala bèl sa bèl. Se pwojè sa Bondye genyen pou nou. Ou la? Pwojè sa la pou ou, i la pou mwen. Wè, car je connais les projets que j'ai formés sur vous. Bondye konnen pwojè ke l gen pou ou, mon ami. Pa kraze tèt ou. Pa tiye tèt ou. Pa dekouraje. Paske w wè soufrans. Paske w wè traka. Ou wè kowonaviris. Sa k te di w kowonaviris te la pou ou? Hein? E poukisa depi lè li premye rantre li pa la avèk ou? Ebyen se paske li pa la pou ou mon ami. Fè Bondye konfyans. Bondye konn pwojè ke l gen pou ou. E sa k pi bèl la, ou konn lè Bondye gen pwojè pou ou, se pa pandan w fèt la non. Ayayayayayayay. Bondye t ap sanble pou ou depi nan depi nan vant wi. Hein? Depi nan vant. Men atansyon pa kont, lòske Bondye di, Frè Richardson mwen gen pwojè pou ou, m konn ki pwojè ke m gen pou ou. Men fò ke Frè Richardson ret trankil dabò. Fò ke Frè Richardson mache nan, ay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 , nan lòd ak disiplin. Wala. E gen bagay ki kapab fè pwojè sa yo aboli rapid. Ou vle koute? N ap fè yon tounen nan Jeremi ankò. Jeremi 17. Alelouya, glwa a Dye. Ekoute byen. Ekoute byen. Dye se yon Dye ki prens, ki gen prensip depi lontan. Jiska jounen jodi a, li pa chanje. Dieu ne change jamais, jamais! Dieu hier, aujourd'hui, éternellement. Voilà, Bondye pa chanje. Ekoute byen sa l di. Jeremi 17, vèsè 5, tande sa, tande sa l di. La ou ka fè Bondye, ou ka fè pwojè Bondye a efase sou lavi w. Ekoute. Li di, pale ak Jeremi, wi. Li di, Ainsi parle l'Éternel. Maudit soit l'homme qui se confie dans l'homme. Ou la? Qui se confie dans l'homme. Li di, qui prend la chair pour son appui. Alléluia. Et qui détourne son cœur de l'Éternel. Men se sa k pral divize m ak Letènèl dèzame. Nou p ap rive non. Nou pa pral pi lwen non. Nou p ap fè long videyo. Tande. Men se sa k pral fè pwojè a pa reyisi nan lavi m wi la. Hein? Si w vle pwojè Bondye te, m te kab di w, te gen pou Jeremi an reyisi nan lavi w. Ah, se pa bay blòf m ap ba w la. Mwen se te tande yo di m konsa rezo YouTube la se yon rezo kote moun ap bay blòf, hein. Non! Frè Richardson pa vin la pou vin bay blòf. Frè Richardson vini pou l pote laverite. Nwa su blan. Tout ekriti sont enspire pa Lespri de Dye. Eyy! Se piman verite. Ou la? Donk, si w vle pwojè Bondye te gen pou Jeremi an reyalize nan lavi w jodi a, ebyen sa k pase? Ou bezwen mache selon lòd ak disiplin, ak prensip. Maudit soit l'homme qui se confie dans l'homme. Kòman m ka fè pran yon lòm parèy mwen pou m met konfyans nan li? Hum? Kòman m ka fè yon lachè, wi, chè pou chè, si yo pike m la, l ap bay san, e si yo pike lòt moun nan kò l ap bay san, alelouya, l ap brize kò, vye kò ap brize, yon vye kò k pral pouri nan tè, kò m pral pouri nan tè, kò lòt konfrè m nan pral pouri nan tè, epi pou m pran l kòm apui m, kòm, ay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 , kisa m ka di nan bagay sa a? Hum? Enben, maudit soit l'homme, an bon kreyòl la, an bon kreyòl la, ann ale, madichon pou ou ki mete konfyans nan moun parèy ou, ki pran l pou apui ou. Hey! Pawòl la di wi. E si m ta rive pi ba, ou t ap wè di, nou pa vle rive pi lwen. Ou la? Madichon pou ou menm ki mete konfyans ou nan moun parèy ou. Tande! La, Lòske m pran yon moun, m met konfyans mwen nan li menm, enben pwojè Bondye te gen, la minit ke m fè sa, pwojè Bondye te gen nan mwen deja aboli. M pa nan pwojè ankò la. Non, m pa gen, m pa gen, m pa gen, m pa gen avni devan m la ankò. M pa gen esperans la ankò. M pa gen kenn espwa ankò la. Espwa m fini. Espwa m fini, zanmi m. Espwa w fini, paske mwen pa fè Bondye konfyans, m pran yon, m pran, m pran, kisa m fè? M pran, m pran tout lespri m, m pran tout mwen menm, m plase l nan yon lòm parèy mwen. Ki pa ka fè zye, ki pa ka fè men, ki pa ka fè pye, ki pa ka, ayayayayay, ki pa ka bay lespri. Men pouki m bezwen yon pwojè wi. Ey! Sa, kenbe, kenbe, frè m ak sè m yo, m ta renmen nou reflechi byen lòske, lòske antre nou menm, antanke nou menm lòm, lè nou di men, men ki pwojè nou gen devan nou. Ayayayayayayay. Nou menm wi lòm. M pa di nou Bondye non. Bon, ayayayayay. Bondye li menm pou l di ke mwen konnen ki pwojè ke m gen pou ou. Non sèlman pwojè a tèlman long, hein, se yon pwojè i gen lapè ladan l. Ayayayayay, i pa gen malè. I gen anpil avni. Sa sa vle di mezanmi? Hein? Zanmi m yo, frè m yo, sè m yo, mwen ankouraje nou. Rete trankil tande. Mache selon la volonte de Dye. Mache selon prensip Bondye e n ap wè grandè l nan lavi nou. Mwen pa di w mache selon lòd moun, selon prensip moun, men m di w mache selon la volonte de Dye. M pa di w tou pou w fè maledve avèk pèsòn moun. Men mache selon la volonte de Dye pou w wè grandè Bondye nan lavi w. Jodi a soufrans w ap pran la a, ou pa t ap ou pa t ap pran yo non. Men se paske ou fè ayayay, ou plase moun kòmsi kòm Dye pou ou twòp. Enben, ou ta de. Mwen ankouraje w. Fè Bondye konfyans. E lòske Bondye di gen pwojè pou ou, ou mèt si sèten pwojè sa son pwojè ki la, e son pwojè ki laj. Hum? Je connais les projets, les projets que j'ai formés sur vous. Jodi a ou menm Bondye, Bondye gen pwojè pou ou tande. Bondye gen pwojè pou ou. Ret nan wòl ou. Fè respè ou pou pwojè a kapab etabli nan tèt ou, nan lavi ou. Paske sa lòm lan te di sou lavi w la, li pap pase. Men se pa Bondye ak pa l pase. Men si w fè lòm lan konfyans, enben pa l la ap pase. Pa Bondye ap rete. Tande? Kite Bondye aji pou ou. E m ap di w, ou menm ki abòne anba chanèl sa, ki poko gen Jezi nan lavi w, zanmi, mon ami, aksepte Kris monchè, hein, jèn fi, jèn gason, le temps est court, il faut arracher le temps, hein, tan an pa gen tan ankò zanmi m, e pasyans Bondye ap pran pou nou, li di sa nan 2 Pyè 3, 9. E pasyans, paske li ta renmen nou tout rive sove, rive a la repantans. Mwen ankouraje w zanmi mwen, pran Kris, tande, pran Kris, l ap bon pou fanmiy ou, l ap bon pou ou, e l ap bon pou zanmi w. Babay, ke Bondye beni nou. Se te frè nou, zanmi nou nan Kris la. Babay, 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 babay. Soyez bénis.